Julie à l'époque, non, ou konn istwa a deja, kiyès ki te la deja. Se youn nan rezon nou menm nou toujou poze kesyon, èske gen diferans, èske gen efò ki fèt nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili? Ou menm ki anba live la, ou kapab di wi oubyen non. Avan nou antre fon pou n pale de dosye madam sa a ki sou ekran an, ki se madam Wedeline François Pierre. Ou menm ki nan lakou Chili, èske gen efò ki fèt nan anbasad la? Si pa gen efò ki fèt, w ap di wi. Si gen efò ki fèt, w ap di non. Avan n ap pale, dosye sa a pou ou espesyalman. Avan nou antre nan dosye madam sa a, ki se madam Wedeline François Pierre. Èske gen efò ki fèt nan anbasad la oubyen si pa gen efò ki fèt nan anbasad la? Sa vle di depi lè madam nan monte, èske gen bagay ki chanje? Si gen ki chanje w ap di wi, si pa gen ki chanje w ap di non. Epi nou pral rantre nan dosye madam nan, madam Wedeline François Pierre li menm. Nou pral rantre nan vrèman dosye l, sa k ap pase la a nan lakou Chili. N ap ret tann, n ap ret tann, n ap ret tann, n ap ret tann repons ou. Se pa pou sa n te goumen pou fè lendepandans. Aksepte san nou koule pou lavi ta chanje. Peu de tan apre endepandans, zòt pase nou nan rans. Lè n kwè vi n ta pral chanje, nou toujou dlo nan je. Se pa pou sa n te batay, pa t pè afwonte mitray. Se pou n te fin pase pay, pou n te sot anba tray. Nan tanbou lè se pousyè, yo mete l devan yo dèyè. Pou selebre laviktwa, se yo menm ki pran glwa. Aprè n fin pot laviktwa sou kolon etranje, nou te kwè sitiyasyon n kòm pèp ta pral chanje. Yon gwoup pran byen peyi a, yo kite pèp dèyè. Pataje l ant zotobre, wo grade militè. Nou poze kesyon sa avèk tout konpatriyòt ayisyen ki anba live lan. Èske gen chanjman ki fèt depi lè madam sa a monte nan tèt anbasad la? Si pa genyen w ap di non, si genyen w ap di wi. La nou pral pale de nou pral pale de madam nan la a, de madam Wedeline François Pierre, men nou bezwen tande opinyon pa w. Èske gen chanjman? Èske w wè gen bagay ki chanje anbasad la depi l nan tèt anbasad la? Si wi w ap di wi, si non w ap di non. Avèk gwo pyès kanno, nou te vle libere tèt nou, etabli yon peyi kot se pa t yon ti gwoup k ap jwi, tout moun egalego. Se pa pou sa n te goumen, pou n pa t gen okenn demen. Malgre tout lit pèp mennen, se yo k pa janm anyen. Fè w rele viv ou aba, se yo k toujou anba. Sou do pèp milyon rantre, toujou pa ka manje. Se pa t janm sa yo te di n, lè n ta pral nan kako. Nou te kwè sa t ap chanje sitiyasyon mas yo. Se pa t janm sa n te espere de pouvwa 46. Yo te ba n yon bann espwa, e poutan nou pa sis. Se pa pou sa n t aksepte mouri pou vyole. Se paske nou te tande se nan non. Ta sanble majorite moun ki anba live lan, se pa moun k ap viv Chili, ki pa konn sa k ap pase, ki pa t konn sa k te konn ap pase anbasad la, se youn nan rezon gen anpil moun ki pa di anyen. Konprann, kapab konprann depi moun nan pa viv Chili, li pa konn enfòmasyon yo. Se youn moun ki ta sanble di wi, gen kèk chanjman Gen kèk chanjman ki fèt nan anbasad la. E pa bliye, avan nan anbasad la te gen mesye Fanfil Mondesty ki te nan anbasad la. Men aprè ou te konnen dosye dam nan ki t ap travay, nou pa bezwen site non l, kote ke te gen dosye kote janm t ap manyen, ke wòb ki te soti te fè konnen mesye Fanfil t ap touche ke wòb, mwen menm m pa t la, m pa t konnen, m pa t wè, m pa t gen kamera fikse, m pa ka di wi, m pa ka di non. Paske aprè dosye sa a, nou konnen kòman sa te vin pase, kote ke mesye Fanfil Mondesty te vin kite anbasad la, yon fason pou l t al fon yon bwèlta nan yon lòt kote. Ou konprann? Paske yo te rele misye, finalman, misyon fini nan lakou Chili, sa n ap tande la a, dosye touche wòb, touche janm, ou konprann, touche talon, se pa sa nou te voye w vin fè. Finalman, n ap rele w, ann al yon lòt kote. Yo te rele misye, yo te rele Fanfil Mondesty, e finalman, yo voye l yon lòt kote, e yo retire misye. Men, Madam Wideline François Pierre li menm, yo te voye l la pou li te ka wè kisa kominote a bezwen. Tande byen wi, Madam Wideline François Pierre, se sa k fè nou poze kesyon an, èske gen chanjman ki fèt depi lè madam sa a nan tèt anbasad la? Madam Wideline François Pierre. Paske nou menm nou pa la pou nou pa la pou nou voye flè pou pèsonn. Nan mikwo sa a, nenpòt jan sa ye, n ap di l. Konprann? Nenpòt jan sa ye, n ap di l, nou pa la pou nou voye flè pou moun. Si nou wè koulè sa wouj, n ap di l wouj. Si nou wè l nwa, n ap di l nwa. Nenpòt jan l ye, n ap di l. Lè madanm nan, li menm te vin ranplase mesye Fanfil, nou konnen kòman pwoblèm yo te vrèman anpil la nan kominote ayisyèn nan. Menm si avan, te gen plis Ayisyen nan lakou Chili, men gen anpil nan yo ki kite Ayiti k al Meksik, nou kapab konprann. Men, lè m te fè yon koudèy anbasad la, m t al gade kòman sa ye, mwen wè, jiskaprezan gen Ayisyen la nan lakou Chili, gen anpil Ayisyen nan lakou Chili k ap viv nan lakou Chili toujou. Paske jan anpil moun te panse l la, frè mwen, Jean Rony Clotaire, bagay yo vrèman, vrèman, vrèman konplike. Gen anpil Ayisyen toujou nan lakou Chili, gen anpil la nan moman an k ap soti Brezil vin Chili, gen anpil ki te Chili deja ki t ale k tounen, gen anpil Ayisyen toujou. Pa rapò avèk jan sa te avan ki te gen san konbyen mil, men konsa tou se pa sa k te fè, daprè konsta m fè mwen menm. Konprann? Daprè konsta m fè mwen menm, se pa sa k fè Ayisyen an pa t jwenn, pa t konn jwenn papye nan anbasad la. Se pa paske te gen 100 mil moun, 1 milyon moun, sa ap depan de motivasyon moun yo. Si yon moun vle dakò avè m, ou dakò avè m. Si yon moun vle lapide m, ou lapide m. Mwen menm, mikwo sa a, mwen m pa prete l nan nenpòt moun. M pa prete l kay moun. M di, sa, jan sa ye isi a. Se pa paske te gen milyon oubyen milye Ayisyen ki te la ki fè yo pa t jwenn papye. Men, ki fè yo pa t ka rezoud pwoblèm yo. Men, se pwoblèm, se motivasyon yo ta sanble ki pa t nòmal. Mwen te gen chans, ban m wè, Jean Rony Clotaire li menm ki di, nan ka pa m, sa fè 8 lane mwen te ale anbasad ayisyen nan Chili, men dapwè sa mwen tande gen yon chanjman laba a. M ap pwofite swete madam sa good job. A sa se Jean Rony Clotaire li menm k ap pale depi nan lakou Tonton Sam. Lè m te rive nan anbasad la, mwen menm te fè yon kout pye, tèt chaje. Paske gen anpil kòmantè k ap fèt la m pa wè yo. Telefòn sa ban mwen yo, ban mwen yo jis apre wi la. E m salye tout zanmi. Joane Chéry, gen moun la k di gen anpil chanjman. Joane Chéry di wi gen anpil chanjman. Lè m te rive anbasad la, m t al fè yon kout pye apre mesye Fanfil Mondesty te kite anbasad la. M t al fè yon kout pye, m t al gade pou m t al foure je, founi je gade pou m te wè si gen kèk chanjman ki fèt nan anbasad la. Paske m pa t vle moun di m, lè moun k ap di w l gen dwa ba w manti. M te vle ale pou m wè. Lè sa a, m t ale nan lòt bò a nan kote l ye nan metwo a wi. Waw, gade m bliye, m bliye. Kote l ye ankò moun mwen yo? e nan met tou kote li a, e jeneral, m pa, waw, li pase nan tèt mwen. E zanmi m yo voye non an pou mwen non. Lè m te rive m t al gade, m te wè, e m te gen chans limen yon kamera pou m te pran kèk ti imaj, e pou m te wè kòman sa te ye. Pase nou te fè yon edisyon deja pou m te di finalman kòman sa te ye nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Nou te limen yon kamera pou n te, pou n te di sa, pou n te esplike w. Men, lè m te al fè konsta a, men, lè m te fin fè sa, fò m te tande kèk moun tou k ap pale, kèk Ayisyen ki te konn al fè dosye deja anbasad la, finalman, kòman dosye yo te konn ye pa rapò avèk kounye a. Paske, si gen bagay mwen pral di, se mwen menm ki pral di l, gen moun ki pral di anbasad la peye m. Konprann? Yo pral di anbasad peye m, menm jan anpil konfrè te gentan fè l. Pandan m te ale lòt bò a, m t al gade kòman sa ye devan anbasad la. Gen anpil konfrè ki te gentan di finalman anbasad la peye m wi. Pou m t al, pou m t al pran imaj devan anbasad la. Men, waw! Gen konfrè ki te di sa. Men, m pa bay moun sa yo twòp, twòp, twòp valè. Se, paske gen moun se view, se moun y ap chèche, se view y ap chèche. Yo bezwen moun pou kanpay anfas yo pou yo kapab jwenn plis view. M pa t ba yo valè lè yo t ap di kòmsi lè m te anbasad la, m t al anbasad la, se anbasad, anbasad ki te peye m. Non, anbasad pa t peye m, sèlman m t al fè yon, m t al fè yon travay jounalistik. Konprann? M te ale. Men lè m te rive, m te di kòman m wè l, epi m te pwofite tou pale avèk kèk moun pou m te di, pou yo te di m kòman sa ye pa rapò avèk lè Mondesty te la, lè mesye Fanfil Mondesty te la. Epi gen moun ki te di m finalman, wi, finalman gen ti chanjman, gen chanjman ki kòmanse pote. La, madam nan pa t ko gen tout tan sa yo. Madam Wideline François Pierre, li pa t ko gen tout tan sa yo nan lakou Chili. Men, pandan jou yo ap kouri, jou, mwa ap pase, mwa ap pase. Men, lontan, lontan, zanmi pa m, ta sanble ban m met telefòn sa la pito, m pa, an m chanje telefòn sa la, ase, m pa, kòmantè sa yo, m pa wè yo. Ok. M met sa la pito, yon fason m ka wè kòmantè moun yo. Ok. Men, lè m te rive devan anbasad la, m t al gade, pase sou mèse Fanfil m konn al lòt bò a tou. Pase m toujou al lòt bò a, nan rankont yo, e gade kòman sa ye. Men, m te oblije di jan sa ye. Li pa kòmsi si m wè anbasad la gen flè k plante. M oblije di gen flè k plante. Si m wè anbasad la gen kay, gen ti tant ki fèt. M oblije di l jan l ye, m pa oblije ap maske sa m wè a. Kòmsi pou m fè tèl moun plezi. Non, yo pa t aprann mwen pou m fè moun plezi. Yo te aprann mwen pou m di enfòmasyon an jan l ye. Ebyen, lè m t ap bay enfòmasyon an jan l ye, gen moun ki te di, gen nèg la, nan lakou Chili, di finalman anbasad la te peye m e pou m ta al pran imaj, pou m ta al di tèl bagay. Non, se pa t vre, se pa ide a. Ide a se, se te ale fè moun yo wè kòman sa, fè moun yo konnen kòman sa te ye avan, pa rapò avèk jan sa ye kounye a, èske gen chanjman. Se sa nou menm nou te al fè devan anbasad la. Ebyen, gen anpil Ayisyen ki temwanye, ki te temwanye, ki di w finalman, lè yo te konn ap fè sa avan, men ki tan l te konn pran. Pa egzanp, ou menm avan ki, ok, mèsi anpil kouzen pa m, e Sandlen, se Jeneral Del Canto. Lontan, lè w te konn al anbasad la, ou fè yon paspò, konbyen tan l te konn dire? Lontan lè w te konn al fè yon papye anbasad la, konbyen tan l te konn dire, zanmi m, frè m yo? La se pou m antre nan dosye kòmsi Madam Wedline François, lè w te tande rimè k t ap kouri pou yo te tire l nan anbasad la, se la m bezwen rive wi. Paske enfòmasyon yo nan men nou. Lontan lè w te konn al fè yon paspò anbasad, konbyen tan yon paspò te konn pran nan anbasad la avan w jwenn li? Oubyen yon kazye jidisyè, konbyen tan l te konn pran? Kòm ou menm, m pa konn si w fè paspò deja, men ou ka gen zanmi w, ou ka gen fanmi w ki fè l deja. Konbyen tan l te konn pran? Ann ale. Èske l te konn pran 3 zan? Èske l te konn pran 2 zan? Èske l te konn pran 1 an oubyen l pran 6 mwa? Pa rapò avèk kounye a, sa depan. Sa ap depan de dosye pò la, si pò la te konn mache vit, ou kapab di l la. Konbyen tan l te konn pran? Johanne Chéry gate bagay la nèt li menm. Wi. Nou renmen poze kesyon. Pase lè nou poze kesyon konsa, lè gen entèraksyon k ap fèt, lè gen entèraksyon k ap fèt, li bon pou nou tou pase se ansanm avèk ou m ap fè emisyon an. Konbyen tan lè w te konn al fè dosye anbasad la, w al depoze yon paspò, konbyen tan l te konn pran, kazye jidisyè yo, konbyen tan l te konn pran pa rapò avèk kounye a? Ou konprann? Kounye a se ou menm ki pral di, ansanm avè, ansanm avè, fè emisyon ansanm avèk mwen, se ou menm ki pral di kounye a la, pa rapò avèk Franfil, ou kapab fè diferans lan. Ou konprann? Pa rapò avèk mesye Fanfil epi madanm Wedeline François Pierre, ou pral fè diferans lan. Pase si w te konn al lanbasad la al fè dosye lontan epi kounye a la ou kapab di l. Johanne Chéry di m konsa pou pi piti 9 mwa. Sa se te pou lontan oubyen e pou kounye a Johanne Chéry? Fò w di nou wi. Èske se pou lontan w ap pale oubyen pou kounye a w ap pale? Pa rapò avèk lontan avèk kounye a, lè w te konn fè yon dosye, al fè dosye anbasad la, konbyen tan l te konn pran? Epi kounye a la a, konbyen tan l pran? Èske gen efò ki fèt? Ou konprann? E nou salye. Ok. E Wesley, Wesley li menm, Wisly Louissaint di nou, e 12 mwa oubyen 18 mwa. Sa se pou lontan oubyen kounye a? Se sa, fòk nou, lè nou voye l fòk nou klarifye wi. Epi, Sandlin Luméis di nou konsa, sèvis yo bon kounye a bwavo madam anbasadris Wedeline. Sèl koreksyon pou pou yo pote, fon yo bay depozan yo yon resi oubyen yon fich de depo. Bon ok. Madam, anpil nan yo la, yo anba live la wi y ap swiv. Ou gen dwa pa wè yo, men y ap tande la wi, menm lè yo pa klike, y ap swiv. Li te konn pran 12 mwa. Sa se avan. Sa se sou mesye Fanfil w ap pale la, mesye Wany Luralcin. Sa se sou Fanfil. Li te konn pran 12 mwa. Oubyen. Ok, sa, Wisly li menm li di, Wisly, Wisly di nou 12 mwa oubyen 18 mwa. Se te pou lontan. Sa vle di lontan li te konn pran plis tan. M pa konn si se sa w vle di. Jeneral Fleurisma di nou konsa, lontan pa t gen anbasad, te gen twòp, non, sa m p ap redi rès la, te gen twòp vòlè ki gen anbasad la, bon, finalman, sa ap depan de yo frè m. E, konprann, sa ap depan de yo. Ok, zanmi sa vini presi. Zanmi sa se Odira Gilles li di kounye a se 3 a 4 mwa. Li vini presi. Sa vle di sou madanm nan se 3 a 4 mwa. Wany Luralcin di nou konsa, se mesaj moun yo n ap li, sou Fanfil yo te konn pran 12 mwa. Sa a se yon ti ekilib n ap eseye fè ansanm avèk ou. Se sou yon ti ekilib pa rapò avèk 2 moun yo ki te la deja, avèk sa k la deja. Nou pa di Fanfil pa t konn travay. M pa ka di sa. Men ou menm tou ou kapab fè konsta a. Lesage di nou, monchè nèg yo te bosal nan anbasad la. Pa t gen respè pou moun kounye a sa chanje. Oke. Misye presi tou nan sa l di a. Nou bezwen fè yon ti ekilib avan nou rive nan vrèman dosye madam nan, kote ke ide ide a ki te pral yo te vini avè l pou yo chanje l voye l lòt kote a. Nou bezwen fè ti ekilib sa pou ou, nou bezwen tande opinyon kominote a tou de dosye madam nan. Konprann? Nou bezwen tande kominote a. Ok. Zanmi sa di pa l la li menm, li fè yon te fè yon dosye nan anbasad la, li jwenn li sou 2 mwa. Odira di viv François. Sa vle di viv Wedeline François. Ok. Ok, n ap ret tann, n ap ret tann zanmi yo, n ap ret tann zanmi yo la, nou ret 30 minit. Nou ret 30 minit pou n fini emisyon an, apre sa pou nou ale. Sou Fanfil, ale fini 2 zan oubyen E kounye a la se 2 mwa, 2 sou 2, e kounye a se 2 mwa oubyen 3 mwa. Pa gen pwoblèm. Sa se Sandlen Liméus li menm k ap pale la. Joanne Fanfil di, sou Fanfil pou pi piti 9 mwa. E pou plis nenpòt 2 zan. Sa se Joanne Chéry k ap pale. Mwen menm se opinyon zanmi yo la m ap gade la. Konprann? E m ap gade opinyon e m bezwen fini la pou m antre nan vrèman dosye, dosye madanm nan. E zanmi sa di anpil chanjman, anpil fèt pou kounye a la a, mwen fè yon kazye, li espire avan li vini, tèt chaje. Tèt chaje, tèt chaje. Zanmi sa a, Nelson Wilnes di nou konsa, premye paspò mwen fè isit, pa m lan se prèske fè 1 an. Viv François pou lavi. Sa se Myriam Pierre k ap pale. Ok. Opinyon, n ap ret tann tout opinyon moun yo pou fè diferans lan, èske gen chanjman, èske pa gen chanjman. Lè w te konn ale anbasad la lontan, lè w te konn al fè yon paspò, yon dosye, pa rapò avèk kounye a, kòman sa ye? Ok, Wani di m konsa, men pandan m ap di w sa, mwen gen youn ki gen 6 mwa nan men madanm nan. Ok. Sa se Wani k ap pale, paske tout moun ki depoze dosye yo nan anbasad la, yo kapab di sa yo vle la anba live lan, sèlman pa joure sèlman. Konprann? Sèlman pa joure. Paske depi moun nan joure, la moun nan n ap voye l ale. Ok. E nou salye tout zanmi k ap monte la avèk yon ti mesaj sèlman, ou gen dwa fè nou siy ou konekte nou. Ok, ok. Ok. Joanne di se ou menm ki pa al dèyè l wi Wani. Ta sanble dosye paw la fin vini deja se ou menm ki pa al dèyè l. Zanmi sa di a Aksèn di sa se Aksèn di nou konsa Aksèn Jean Etienne di nou konsa monchè dam nan pa mal non. Ok. Ok, ok. Pa gen moun ankò. Sa vle di tout moun sa yo, sa se moun ki nan lakou Chili ki te gen je yo, te gen je yo. Sandlen di nou konsa fòk ou pale tou wi kouzen, ke lontan se te randevou nan plis ke 6 mwa ou 8 mwa. Sou madanm Wedline, sou madanm Wedline pa gen afè pran lè pou kazye jidisyè. Ok. Ok, ok. E zanmi pa m se Ilias Dorlean di nou konsa lè se fi k ap dirije li pi bon ke gason viv Pierre. Ok. Sa se misye k ap pale se pa mwen non. Gen moun de Ronald Edouaris di konsa bravo pou madanm nan. Bravo. M di bat bravo. Sa vle di madanm nan ap bay bon sèvis. Misye di bravo pou madanm nan. Ok. Ta sanble, ou konprann, ta sanble gen chanjman ki kòmanse pote nan anbasad la paske gen anpil kòmantè pozitif ki rive vin jwenn nou. Paske nou menm nou pa pale pou moun. Nou kite moun yo ki pran sèvis nan anbasad la pale. Paske si m pral di finalman, gen sèvis a 100 pou 100, poutan moun ki al pran sèvis nan anbasad la, yo pa jwenn sèvis vre, sa se mwen menm, sa se opinyon pa m nan k ap pale, k ap pase. Men si m kite moun yo ki al pran sèvis nan anbasad la pale, lè sa se yo menm k ap di finalman, èske gen anbasad la, èske anbasad la ap travay oubyen l p ap travay. Ou konprann? Eric Derisieux di konsa, mwen te fè paspò mwen, jwenn li sou 2 mwa. Bon, sa se misye k ap pale, se pa mwen. Ou konprann? Zanmi sa di nou tout ap leve kanpe pou Madam Wedeline François. Ok. Ebyen, ann al rantre nan dosye Madam Wedeline nan. E, wi, zanmi pa m Luckner Desroses. Konprann? Mèsi anpil. Gon fi k ap vini kanmenm. Ok. Ou menm la, jounen jodi a, èske ou ta renmen yo retire madam Wideline François nan anbasad la? Nou renmen poze kesyon. Èske ou menm ou ta renmen yo retire madam Wideline François nan anbasad la voye l yon lòt kote? Ebyen, jan pwovèb la di, lafimen pa janm soti san dife. Tande byen wi, lafimen pa janm soti san dife. Nou poze kesyon sa, èske ou ta renmen yo leve madam Wideline François, voye l lòt kote? Jan anpil moun te fè bri a kouri, pa bliye, Mwen menm, m se youn nan premye moun ki te fè yon piblikasyon avan yo, lè yo te retire mesye Doktè Claude Joseph, se mwen menm te fè, se mwen menm ki te fè premye piblikasyon lè bagay Sendomeng lan. Gon yon zanmi ki te di m konsa, toutan nou menm nou pa konn sa n ap di, n ap voye monte. Ki kote yo pral retire Claude Joseph sa nan tèt ministè a? Te di, finalman, gen yon tòchon boule k ap, gen yon tòchon boule, ta sanble yo pral retire, yo mande pou yo retire Claude Joseph nan tèt ministè afè etranjè. Lè m te di sa, gen moun ki t ap voye monte, ki t ap joure m. E pa vre? Pandan yo t ap joure m, yo pa t konnen ki kote m te jwenn enfòmasyon, ki sous ki te ban mwen l, men m te pibliye l. M te gentan bay alèt la ke yo pral, Doktè Claude Joseph pral tonbe. Li tonbe vre. Èske l pa tonbe? Wi, l tonbe. Kounye a, anpil moun ki t ap joure m yo jounen jodi a, se paske yo gen wont ki fè yo pa di, finalman, Ednold Chéry, ou te di sa vre, misye tonbe wi. Ou konprann? Gen moun, se wont yo wont ki fè yo pa di m Ednold Chéry ou te gentan di sa, Claude Joseph pral tonbe. M te di sa. Depi lè misye fin fè tweet la sou dosye Abinader la, yo mande rapid pou yo retire Claude Joseph. Se pa timoun atè k mande sa non. Se de nèg ki gen lajan menm ki mande pou yo retire Claude Joseph nan tèt ministè a. M te di sa. Gen moun ki t ap voye monte ki pa t konprann. Ebyen, lè yo fin retire Claude Joseph, nèg yo ap panse. Nèg yo ap panse, mwen menm m di w, nou, m di w konsa, radyo pa mè fèm, nou menm nou gen antèn nou, nan lakou peyi Dayiti, enfòmasyon yo, yo nan men nou, nou gen antèn nou nan lakou Tonton Sam, menm lè nou pa nan lakou Tonton Sam. Ebyen, nèg yo sitèlman ap panse pou yo pran ministè yo, pou yo pran konsil, pou yo pran anbasadè yo. Nèg yo fon plan. Nèg yo di finalman, pou yo gen kontwòl tout anbasad yo, fòk Claude Joseph tonbe. Pou sa Sendomeng mande a, pou l jwenn sa Sendomeng mande a, fòk Claude Joseph tonbe. Ebyen, nèg yo vini avèk dosye sa sou tab la, vini avèk dosye sa sou tab la, pote l ba Ariel. Mete Ariel nan ti soulye l. Paske nan moman n ap pale la, Ariel p ap dirije vre. Gary Prédvil, monchè, antèn nou tout kote zanmi m. Ou konprann? Antèn nou tout kote. Paske la, lè nou di, lè nou di yon bagay, lè nou di yon bagay zanmi m, nou pa annik di l konsa konsa. Paske kote m ap pale la, Ariel Henry premye minis, men Ariel Henry p ap dirije peyi a, li gen yon nèg, li gen moun sou tèt li k ap pase l lòd. Paske gen anpil bagay ou wè Ariel Henry fè la a, jounen jodi a. Se pa vrèman konsantman l, men fò l fè yo. Konprann? Fò l fè yo. Claude Jeudi tonbe pou 2 ka la. Claude Jeudi tonbe poutèt dosye Sendomeng lan. Depi misye fin fè tweet la, yo mande Ariel Henry fò l retire Claude. Konprann? Yo mande Ariel Henry fò l retire Claude. Kounye a vin jwenn dosye anbasad yo jounen jodi a, nèg yo ki bezwen mete moun pa yo nan anbasad lan, anbasad yo, yo di finalman avèk Claude, finalman Claude pa ba yo aksè pou yo mete moun sa yo vle yo, fòk Claude tonbe. Ebyen, sa ou wè Ariel fè? Sa w wè Ariel fè? Li mande sa yo di l fè a. Sitou pou dosye Sendomeng lan, presyon sou Ariel chak jou. Abinader li menm li mande anraje, li mande dechennen finalman, fòk Claude tonbe. Lajan, lajan ap tonbe nan lakou peyi Dayiti, lajan ap tonbe. Fòk Claude tonbe. Paske Claude Joseph se yon pwazon pou nèg yo. Paske yo wè Claude, je l ouvri. Kounya, men Claude kounya ki vini, ki mande, ki ekri Ariel. Kounye a, pou rivyè Masak la, pou travay sa li menm li kontinye. Kounye a, Claude Jeudi kounye a, m te ka di afè l plen men l. Si tout bagay sa yo vin yon sèl kou, afè l plen men l pi devan, misye pral bay plis pwoblèm. Kounye a, pase Ariel lòd, finalman, prese prese, fòk misye retire Claude, fòk gouvènman an, fòk misye bay gouvènman l. Ebyen, sa w wè l fè? Poukisa, ou ta poze tèt ou kesyon. Poukisa Ariel Henry kite gen kèk minis ki pa p regle anyen, li kite yo nan tèt ministè a? Li kite yo. Poukisa Claude li menm k ap goumen, k ap goumen yon fason pou l wè, pou yo wè si Ayiti, si Ayiti te ka gen yon ti respè, li pa retire l? Ou konprann? Li pa retire, li retire l. Ebyen, sa nèg yo fè, nèg yo annik fin lage Claude, Claude atè. Kounye a nèg yo vin e ap eseye gen kontwòl minis, k ap gen kontwòl anbasad yo. Men pandan nèg yo ap gen kontwòl anbasad yo, pa bliye, gen anbasad pase anbasad. Anbasad Chili la, anbasad amerikèn, anbasad fransèz, anbasad kanadyen, menm anbasad sa yo, yo gen rantre ladan yo. Paske se sa k fè nèg yo bezwen gen kontwòl anbasad yo. Se youn nan rezon, ou menm ki pa t konn sa, depi sou lè Fanfil te la, lè Mateli te la, w ap wè gen plizyè senatè ki te konn vin la, vin Chili, vin fè vire tounen, vin fè vire tounen. Se moun pa yo, yo bezwen mete anbasad la. Jounen jodi a, gen nèg ki pa senatè ankò, gen nèg ki pa depite, k ap mete moun anbasad. Si m manti, konprann, si m ap bay manti la, menm madam Wedline ki vin la a, li kapab di w, se nan goumen, se nan goumen, rale, mete pye, rale, foure pye. Ebyen, menm nèg yo ki pa senatè ankò, ki pa depite, kounye a ki vin rantre anba vant Claude, ki vin rantre anba vant Ariel Henry, kounye a, yo vin kontwole ki anbasad ki rantre plis lajan, k ap kontwole la a ki anbasad ki gen kote ki gen plis Ayisyen yo, se la ki rantre plis lajan. Konprann? Se sa a wi. Kounye a, yo vin mande, yo ap fè planifikasyon yo, yo gentan panse avèk Chili pou yo deplase madam Wedline François pou yo voye l lòt kote. Konprann? Pou yo voye l lòt kote. Nèg yo fè gwo reyinyon nan Dèlma 75 menm, sou menm dosye anbasad sa yo, pou yo wè kiyès yo pral retire pou yo voye tèl moun. Jounen jodi a, ou pral wè gen kèk peyi ki pa t gen konsil, pa t gen konsila, yo pral met konsila, paske yo konnen lè gen konsila nan yon peyi, kòb la ap bwase, kòb la ap bwase kounye a y ap antre moun pa yo, mete moun pa yo. Paske se yon konba, se yon lit wi k la, si w pa t konn sa. Pou anbasad ayisyèn nan lakou Chili, anbasad amerikèn nan Washington, nan lòt peyi, nan lòt pi gwo peyi ke anpil ayisyen, se nan lit moun sa yo ye wi. Si moun sa yo m ta di si yo pa gen Bondye sou yo, ap touye, dyab ap manje yo nan yon segond wi. Se nan lit wi, se retire pye w ban m met pye m wi. Ebyen, lè yo eseye touche dosye Chili a, Tande byen wi, lè yo eseye touche dosye Chili a, kòmsi ta di pou yo deplase madam Wideline voye l lòt kote, ebyen, lè nou konn sa nou pibliye l, nou lage l pou nou tande opinyon e kominote a k ap viv la. Bon, si yo dakò pou madam Wideline ale, se pou yo di yo dakò. Men, daprè reyaksyon yo vin wè sou entènèt la la, sou Facebook lan, yo wè Facebook la gentan mande anraje. Konprann? Moun Facebook gentan mande anraje, yo di finalman, si gon anbasadè k ap vini la, li pap rantre nan anbasad la. Ebyen, yo oblije fè bak. Ou konprann? Yo oblije fè bak. Paske gen anpil moun k ap pale de sa yo pa konnen. Y ap pale de sa yo pa konnen, kòmsi yo panse dosye sa yo se ti dosye yo ye. Non! Dosye anbasad ayisyèn nan lakou Chili jounen jodi a, anbasad la, dosye sa, se kòb. Depi se kote k gen dè milye ayisyen, se kòb k ap bwase. Ou konprann? Se kòb k ap brase. Kounye a nèg yo ap fè tout fason, paske, pa bliye, Madanm Wideline gen dwa vin la, se tèl moun ki te mete l, se tèl pati politik. Depi nèg la te pati pa l la li menm, li pa la ankò. Gon lòt k ap vini, fòk yo retire l. Fòk yo retire l. Ebyen se sa nèg yo ap yo nèg yo anvi fè la, yo yo anvi jwe nan lespri kominote a, men kou a pap pase. Ayisyen kòmanse leve kanpe, yo di w finalman si Ariel ap vini avèk yon lòt anbasadè la, konnen se nan yon lòt lokal li pral mete l. Pap gen lòt anbasadè ki rantre la, paske dam nan li menm, dam nan kòmanse bay sèvis. Sa se Ayisyen yo k ap pale nan lakou Chili. Ou konprann? Sa se Ayisyen yo k ap pale. Se sa k fè nou te poze kesyon, ou menm ki anba live la, èske ou ta renmen yo retire madam Wideline François nan anbasad la? Paske se sa yo k ap pale. Paske kòb k ap rantre, kòb k ap brase la jounen jodi a gen kòb. Menm dosye, menm dosye ou wè, kazye jidisyè k ap fèt la nan lakou peyi Dayiti. Men, se pa madam Wideline ki vini avèk dosye sa yo. Men se yon kòb ou peye pou gremesi wi. Ou panse, jounen jodi a mwen menm ki gen tout tan sa Chili, Leta ayisyen gen dosye m? Kon, Leta ayisyen gen dosye m. Ou menm ki gen tout tan sa Chili, ki voye fè yon kazye pou konbyen dola la, e, an total li vini kounye a, fòk ou bay yon 30 dola aprè, fòk ou bay yon, yon, youn avan, li vini yon pakèt lajan. Se yon kòb ou bay pou gremesi, men se pa madam nan ki vin avè l, li te la deja, se yon kòb ou bay pou gremesi, se yon papye yo voye ba ou. De tout fason, ou anmède Leta. Yo, yo voye yon papye ba ou, men se pa yon dosye vre ou genyen. Se nètman diferan avèk mwen menm la, si m moute sou sistèm Chili a la, mwen ta, mwen tape wout mwen, antecedentes mwen ap moute, konprann? Nòmalman, si m te fè kèk zak, l ap moute, si m pa fè zak, l ap moute. Men se nètman diferan avèk Ayiti. Ayiti, Leta ayisyen pa gen dosye m. Ebyen, tout sa yo, se lajan k ap bwase, se lajan k ap rantre. Sa vle di, lè w wè ou ale anbasad la, depi lontan yo fè sa, se yon sistèm mafya l ye tou. Lè w al anbasad la, w al peye yon dosye, yo di w fòk ou peye l an ameriken. Men depi anlè, an ameriken an, yo gentan fè kontwòl lan. Finalman, gen lè zanmi yo pa la. Ou konprann? Gen lè zanmi yo pa la. Se pa madanm nan, se pa madanm Wideline ki vini avè l. Yo te la deja. Se pou n esplike w jounen jodi a ki batay ki gen, ki goumen ki gen pou mete moun nan tèt anbasad yo. Ou konprann? Ou gen dwa annik leve la jounen jodi a, ou tande Chili gon lòt konsila e nan sid, nan nò. Yo voye moun ki te Ayiti vin ladann. Ou konprann? Yo voye yon a moun Ayiti paske se konsa nèg yo ap bwase kòb nan peyi Dayiti, se konsa nèg yo chita, yon ekip ansyen senatè, yon ekip ansyen depite, se konsa yo bwase kòb la. Yo voye ti kouzin yo, yo voye ti ansyen mennaj yo, tèl kote, al brase kòb. Men, se sa nèg yo te anvi fè la nan lakou Chili. Yo te anvi retire madam Wideline nan tèt anbasad la pou yo voye lòt moun. Kounye a, si kominote a li menm pa t gentan bay yon imaj ki vrèman negatif, si yo pa t reyaji, konnen kou sa t ap tou pase. Paske madam Wideline, yo t ap retire l la. Nan moman n ap pale la, m pa konnen si plan, si y ap chanje plan. Men presyon an yo gentan pran l paske anpil Ayisyen gentan kanpe la, yo di finalman si gen yon lòt anbasadè k ap vin la, se pa nan anbasad la l ap antre. Paske Facebook la li menm p ap bay manti, kòmantè yo la. Ebyen se sa k fè jounen jodi a, Madam Wedline François li menm gen dwa ret la trankil. Li gen dwa ret la trankil men avèk travay li gen l ap fè la nan lakou Chili, reyaksyon kominote a vin pozitif, pozitif pou li. Reyaksyon komi, tande byen wi, reyaksyon kominote a vin pozitiv pou li. Si l pa t ap fè travay li, li te gen dwa tonbe. Men pandan l ap fè travay li, nou konnen peyi Dayiti, dirijan peyi Dayiti yo, se, e, yo pa renmen lè moun ap travay tou non, nan yon sans non. Men, avèk kominote ayisyèn nan nan lakou Chili, je kale. Nèg yo p ap, anpil nan nou p ap dòmi, yo konprann sa k ap fèt la. Se sa k fè jounen jodi a, yo reyaji sou Facebook la, finalman yo bay, y ap bay presyon. Konsa tou gen Ayisyen ki ka fè sa vre. Si yo retire madam nan la nan tèt anbasad la nan lakou Chili, gen Ayisyen ki gen dwa al pike pikèt yo devan anbasad la. Pa gen Ayisyen, pa gen lòt anbasadè ki ka antre non. M konnen gen Ayisyen k ap fè sa. Men pa rapò avèk sèvis madam nan ap bay, gen anpil Ayisyen la nan lakou Chili ki kòmanse renmen l. M pa konn pou ou. Ki kòmanse renmen travay la. Enben se la a m di w, lè nou te pibliye, nou te pibliye, fè premyè piblikasyon an, nou te di wi, son lari a, pase son lari a li menm, yo, son lari a la tou. Lè nou te fè piblikasyon an, se pa konsa konsa nou te fè l. Gen pawòl yo vre. Gen reyinyon ki fèt sou sa, pou yo retire tèl moun, tèl anbasad, tèl anbasad, tèl anbasad, tèl anbasadè, nan tèl anbasad, pou yo retire, pou yo met lòt moun. Tout sa yo se nou, se lòt moun k ap mete moun pa yo. Paske Claude Joseph tonbe. Claude Joseph tonbe kounye a, kontwòl la kounye a la se, se nèg yo. Se anpil politisyen nan lakou peyi Dayiti, ansyen senatè, ansyen depite, se yo menm ki gen kontwòl yo avèk anpil lòt nèg ki nan pati politik. Anben se yo menm se konsa nèg yo bezwen pran kontwòl anbasad yo. W ap wè, w ap wè l difisil pou yon nèg, e, w ap wè li difisil pou nèg al atake anbasad yon Ayisyen ki, e, ki nan anbasad Venezyela. Li pa, yon nèg ki lòt bò a, li gen dwa fè tout tan l lòt bò a, l poze. Men se nètman diferan jounen jodi avèk yon moun ki Chili. Se nètman diferan avèk yon moun ki Sendomeng. Pase anbasad sa yo, kòb ap rantre. Kòb ap rantre, kòb ap fèt. Kòb ap rantre, kòb ap fèt. Se sa nèg yo, se sa ki nan plan nèg yo. Ebyen jounen jodi a gen rezo sosyo yo pap dòmi, gen bagay, gen anpil zanmi k ap swiv nou sou rezo sosyo lè n pibliye yon bagay tou, nou pa nou pa pibliye l konsa konsa. Paske gen anpil moun se vyou, yo bezwen vyou finalman y ap chèche vyou. Nou menm nou bezwen enfòmasyon tou pou nou bay moun yo. Lè gen kèk bagay fòk yo konprann sa k ap fèt yo. Wi, te gen plan pou retire madam Wideline anbasad la. Gen, te gen plan. Claude Joseph tonbe bim! Sa w tande a nèg yo ap fè plan. Nèg yo ap panse tèl anbasad. Anbasad Brezil, anbasad Chili, anbasad Etazini. Finalman nèg yo ap panse avèk anbasad Sendomeng. Pase anbasad sa yo rantre lajan. Yo rantre lajan paske gen anpil ayisyen k ap fè, k ap fè pyès, ki bezwen pyès, yo bezwen lajan, se lajan k ap fèt, lajan k ap bwase. Ebyen se sa k fè anpil nèg gentan ran, anpil zago loray, yo gentan ranje kò yo pou yo vin geri bosko yo la nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Pa etone w si w rive Sendomeng, ou rive anbasad Sendomeng, ou jwenn 50 moun. 50 moun sa yo gen dwa, chak, chak moun sa yo, se yon ti pati politik ki voye yo. Se yon sena, yon ti senatè, yon ti e, depite ki voye yo, ale. Finalman, m ap voye w la, m ap lage w la. Al brase kòb la. Sa, ou konprann? Se konsa wi li ye. Pase, lè mwen menm, lè m ap gade madam Wideline, ou wè l, ou wè l gen kapasite. M ap gade l, m gade l byen. M gade l nan entèvansyon l, m gade de sa l ap fè, konprann? M wè l gen kapasite. Men konsa tou gen anpil lòt moun ki nan anbasad yo pa gen kapasite. Men akoz se senatè, se depite ki mennen, mete yo, yo oblije rete la. Men se sa jounen jodi a, se sa k peyi Dayiti a. Ou konprann? Se sa jounen jodi a, se sa k peyi Dayiti, se travay sa nèg yo ap fè. Kounye a nèg yo se veye y ap veye, nèg yo ap veye, se sa k fè gen anpil politisyen yo, yo renmen lè Ayisyen ap kite peyi a. Èske w pa wè, m pa konnen, m ap presi, m pa konn si nou entèlijan. Èske w pa wè pandan jou sa yo, pandan Ayisyen ap rantre nan tapachula, Tapachula, Tapachula. Ou pa wè sa nèg yo gentan fè? Yo gentan met yon konsil lòt bò a wi. Konsil sa ki lòt bò a. So, biwo sa ou wè ouvri lòt bò a la, se lajan k ap brase wi. Se veye nèg yo ap veye, ki kote ki gen plis Ayisyen, pou yo voye moun pa yo. M byen di w, m di w madam sa a, ki se madam Wideline François Pierre, m di w m gade l, mwen wè se yon moun ki gen kapasite pou djòb l ap fè a. Pase si w wè si w wè se yon moun ki gen metriz, pase gen moun ki nan yon djòb ki pa gen metriz, depi w pa gen metriz, ou pa la pou djòb la. M t ap gade yon dènye, yon videyo, kote ke te gen yon te gen yon manifestasyon ki t al fèt devan anbasad la. M t ap gade madam nan nan yon fenèt. Imaj sa a vle di anpil bagay pou mwen. Pase gen malandren ki pa ta pral monte nan fenèt al pale ak moun yo non. Kòman malandren, feminen de malandren oubyen maskilen, feminen malandren, malandrèn. E pa konsa feminen yo. Gen, m wè madam nan, depi sou imaj sa m di finalman, madam sa gen metriz. Gen moun ki pa te pral monte nan fenèt la al pale avèk Ayisyen yo, pase, imajine w, Ayisyen yo rive devan anbasad lan, yo bay fè pyès, yo pa ka jwenn pyès, ebyen, se nòmal pou yo andyable. Ebyen, lè yo andyable, mwen wè madam nan ki monte nan fenèt lan, ki pral pale avèk moun yo nan fenèt la, lè sa m di finalman madam nan li gen nivo, metriz de swa li gen, li gen anndan l. Pase gen nèg se kalabinelo yo te pral rele dirèkteman. Konprann byen de sa m ap di w la wi. Pase kominikasyon sosyal la li menm, li manipile foul la anpil. Madam nan li menm li gen anndan l, li kouri pran fenèt la, l ap pale ak moun yo nan fenèt la, li pa desann non. Men li pale avèk moun yo nan fenèt la, kote l ye a. Men yo te eseye konprann li depi sou imaj sa a, mwen menm m di, finalman, madam nan li menm li gen metriz. Ebyen, m di w gen nèg, oubyen gen lòt moun, yo t ap kouri rele kalabinelo, rele chèf, finalman vin arete moun yo devan anbasad la. Men, madam nan te eseye konprann, moun yo k vin devan anbasad la, se pa konsa yo konsa yo vini, se pa pou plezi, se paske yo te bay fè pyès nan anbasad la. Yo vin dèyè, yo pa ka jwenn pyès yo, kounye a yo vin manifeste, yo vin chofe anbasad la. Ebyen, li te monte nan fenèt pou l te al pale avèk moun yo. Lè sa a, m te gentan kalifye madam nan, m te gentan wè li kalifye pou djòb la. Ebyen, jounen jodi a la, plan ap fèt, nèg yo ap manipile, ap fè plan yo, pou yo retire madam nan isi a la, pou yo voye l lòt kote. Konprann? Nèg yo ap fè plan yo pou yo retire l. Se sa k fè nou poze w kesyon an, èske ou menm ou ta renmen Ariel Henry retire madam Wideline François nan anbasad la pou voye l lòt kote? Sa ap depan de ou. Konprann? E sa ap depan de ou. Èske ou ta renmen madam nan kite anbasad la pou yo voye l lòt kote? Nou wè, e nou wè moun Facebook, moun WhatsApp yo la, e sou Radio Palm FM, bon, m pral revize kèk mesaj avan m ale. Gen yon zanmi la ki di non, mwen m pap dakò pou madam Wideline ale paske l ap fè bon travay. Gen yon lòt zanmi ki di, e avan bagay yo pa t bon menm non frè Ednol, men kounye a la, e sa kòmanse chanje. Gen yon lòt zanmi ki di, e waw, madam nan ap bay travay wi, ann kite l toujou. E konprann? Sa se moun yo k ap pale. E zanmi sa di, enben kite yo vini avèk sa ap vini an, e yo k konn kote yo pral mete l, nou t ap kouche an kwa devan anbasad la. Sa se opinyon zanmi k ap tande la a yo sou radyo Pam FM. Ou kapab konprann. Se jounen jodi a, nou menm nou renmen tande opinyon tou kominote a, pase kominote a li menm, se la a l ap viv, li konn moun ki fè l plezi, li konn moun k ap travay, se sa k fè nou te oblije fè, nou te oblije pran mesye ki te la avan ki se mesye Fanfil, avèk madam Wideline François pou n te poze kesyon avan, èske travay la te pi byen fèt oubyen kounye a la èske travay la pi byen fèt? Ou konprann? Se sa k fè nou te poze kesyon sa a. E se pa konsa konsa e nou te poze kesyon an. Jounen jodi a, nou wè bagay yo kòmanse pran yon lòt dimansyon. E la, daprè anpil Ayisyen, daprè temwanyaj anpil Ayisyen yo menm yo fè konnen, gen chanjman ki fèt nan anbasad lan, lè yo bay fè pyès yo kounye a yo jwenn li pi rapid. Sa se yo menm k ap pale. Se pa mwen menm ki met pawòl nan bouch pyès moun la a pou pale pou yo. Se yo menm k ap pale. Finalman, moman an rive la a, moman an rive la a pou nou ale. Moman an rive la a pou nou ale wi la a. Lè a rive sou mwen la a, lè a rive sou mwen la a, cheval la a, fòk mwen ale. Avan m ale la a, m ta renmen big up tout zanmi ki konekte ansanm avèk mwen la a. Kiyès zanmi ki la ansanm avèk mwen? Nou wè gen zanmi sa a, nou wè gen kouzen nou, Sandlen Luméis ki la ansanm avèk nou. Ki lòt zanmi ankò? Nou wè gen Pierre Belzi ki la a, gen Genève, Genève, Genève ki la a. Ou konprann? Gen Ronald Edouaris ki la ansanm avèk nou. Ki lòt zanmi ankò la? Ki lòt zanmi ki konekte ansanm avèk nou? E nou salye Norvens Clotaire. E nou salye tout konpatriyòt ayisyen sa yo ki la a. Bèl, nou salye man fanm nan, li menm ki te premye moun ki te monte anba live lan, ki te ede nou pataje l. E ki lòt zanmi ankò? E ki lòt zanmi ankò? Ta sanble pa gen zanmi ankò. E si pa gen zanmi ankò la a, mwen pa gen mesaj ankò, pa gen kòmantè ankò, e ta sanble nou menm nou prale. Men nou te vle big up tout zanmi. E Ronald Edouaris, mèsi anpil frè m, nou pataje l ansanm avèk ou. E se sa aswè a nou te vle fin vin koze de li. Pase objektif kote pou yo retire madam Wideline François anba anbasad ayisyèn nan lakou Chili. E nèg yo gon lòt gon plan pou yo retire madam nan nan anbasad ayisyèn nan lakou Chili. Nou di tout e e E Wanito, Wanito zanmi pa m nou salye w, nou salye Wanito li menm ki avan nou ale la te ekri nou yon ti mesaj, e kòmantè la, te ekri yon kòmantè, e li di konsa ann pa bay tèt nou manti, yon paspò koute yon bann kòb, w ap pran 6 mwa, 7 mwa pou jwenn li, mwen p ap di madam fè yon bon bon travay kòm yo pa janm bay pèp la anyen lè gen moun ki bay yon ti kras tou avèl yon ti kras tou yon ti kras tou mou ap di li bon ok sa se opinyon paw zanmim nou pa ka kont ou paspò a fèt anpil kòb vre sa nou kapab konstatel Nou salye Jean Gary Predvil ki te ansanm avèk nou, Joanne Chéry, Wisly Louissaint, Wani Luralcin, Ana Julietta Nelson, konprann, Eric Dericieux, e zanmi sa yo ki te ansanm avèk nou aswè a. Mèsi anpil tout tout zanmi yo ki te gen chans konekte ansanm avèk nou. Fòk nou ale, fòk nou ale. E ou menm ki te sou radyo Pam FM tou, nou di w mèsi anpil.